Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò nan videyo sa m pral montre w kòman pou jwenn non pou biznis ou an, pou boutik ou an. Si toutfwa ou gentan gen non an deja, sipè. Men si w poko gen non, m pral montre w kòman ou gen dwa itilize 2, 3 sit entènèt pou ki ede w jwenn non pou boutik ou an. Premye bagay ke w ka fè, ou gen dwa ale sou Google pa egzanp, ou tape Business Name Generator, ok, epi w ap jwenn yon pakèt sit, gen ki peyan, gen ki gratis, donk m kite ou fè ti rechèch sa, dakò, pou ou menm. Sinon, ou gen dwa itilize Oberlo, ok, ou make Oberlo Business Name Generator epi w vin la. Ou tape pa egzanp yon non ki enterese w, si m pran pa egzanp mizik, si w ap vann de bagay ki gen rapò a mizik sou boutik ou an, mete mizik la, epi li ba w yon pakèt non. Kounye a, lè w fin jwenn non sa, ou gade kiyès ladan yo ke w renmen, ebyen sa w ka fè w ap pran, pa egzanp, si m pran la, m pran Wal Mizik pa egzanp. Donk m ap etire li, ok, Wal Music. Ou prale sou GoDaddy, pa egzanp, ou mete Wal Music, pa egzanp. Vwala, li di m pa egzanp, li pa disponib. Donk, se yon bon egzanp. Sa montre kòm te ka di sa, sa montre w pa egzanp, lè w fin jwenn non, fò w kanmenm verifye si non domèn nan disponib pou w pa retwouve w avèk yon boutik ki gon non e ke lyen an oubyen non domèn nan pa ale avèk boutik lan. L ap yon ti jan sispisye pou kliyan yo. Ou fè menm bagay la avèk Shopify Generator ki ba w non osi. Pa egzanp, si m mete, m pa konnen, dizon flowers, ok, m jis mete sa konsa. Vwala, li ba w 2, 3 non, ou pran youn nan non ou wè ke ou renmen yo la, epi w ale sou GoDaddy ou verifye si domèn nan bon. Si domèn nan bon, ou pran non an nòmalman. Sinon, ou gen dwa fè menm bagay lan pou Business Name Wiz. La, pa egzanp, si m mete coffee, pa egzanp, ebyen, avantaj sa li menm li genyen, se ke l ap tou moutre w si non an disponib. W ap klike sou nenpòt ki la. Si m fè pa egzanp, m klike isit lan, 2 segonn, vwala, li moutre m si non an disponib, li moutre m kiyès nan lyen yo ki disponib. Donk sa li menm li yon ti jan pi avanse ke 2 lòt yo, ok? Ou ka fè menm bagay la osi avèk celui-là. Donk si pa egzanp m mete store, pa di pou boutik lan gen store ladann, fè jenere. Ok. Vwala, li banm non an, menm bagay lan, ok? E si m klike sou li, ebyen l ap banm, m te ka di, yon ti analiz avanse, l ap montre m si non domèn yo disponib pou w ka mete pou boutik ou an. Èske sa m di w lan? Donk, ou gen dwa itilize 2 sa yo pou w ka gen yon analiz bokou pli rapid. Sinon, ou gen dwa itilize 2 lòt yo egalman pou w ka jwenn non pou boutik ou an. Donk, se tout sa m te gen pou w nan videyo sa. M gen yon lòt videyo k ap vini pou m montre w kòman w ka jwenn non ankò, ok? Mwen di w pa bliye pataje videyo a e mwen di w a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.